Guys, ta sanble yo vann aplikasyon TikTok la. Jan ke n ap gade a la, sa se nèg sa ki te CEO TikTok. Lè w al gade sou paj li a la, w ap wè li pa make CEO TikTok, ou wè sèlman make TikTok. Sa e patnè a sa. Nou pral tcheke yon lòt moun pou nou wè. Genlè yo vann aplikasyon vre mesye. Lè n ale sou pwofil towo sa, n ap gade wè sa nou wè k make anba, New CEO of TikTok. Ta sanble towo a achte aplikasyon an vre. Gade guys, jan ke nou wè a la, sa se yon videyo kote misye te di l ap achte TikTok, men kounye a la li fè yon videyo la devan la, m pa vle pou yo bloke mwen sou YouTube, e sa fè m pa poste videyo a, men kote l di New CEO TikTok, New TikTok CEO, w ap wè menm sa e videyo a sa, al tcheke l pou nou wè mezanmi. Ta sanble yo vann aplikasyon an vre. Nou pral tcheke yon lòt bagay ankò pou nou wè. Jan ke w ap gade a la, men Facebook kreye yon paj. Tout moun nèt, y ap di fò yo bloke Facebook. Al tcheke videyo sa pou nou wè. Facebook kreye yon kont verifye sou TikTok. M pa konprann sa k ap pase la. Ban m klike sou li pou nou wè, men ni. Sa e Facebook. E nou ka wè kont la verifye. Genlè nèg yo vann aplikasyon vre mesye. Yo genlè vann TikTok vre mesye. Sa, al tcheke videyo sa pou nou wè. M pa vle poste yo la. Bon, m gade si m ka pran youn ladan yo. So did you know that on the day that TikTok shut down, that Facebook created a verified TikTok account? By the way, did you know that if there are any accounts on TikTok that you would like to block, that you can just go to that account and then you click on that little Se operasyon y ap fè, y ap bloke TikTok, y ap bloke Facebook. Depi lè yo vin wè Facebook kreye yon kont la, y ap bloke Facebook. Apre TikTok te vin bloke a, nèg yo, moun yo remake Facebook kreye yon kont, pandan TikTok bloke a, epi anpil moun vin dekouvri sa. Èske ou panse yo vann aplikasyon an vre? Fè m konn sa nan kòmantè a.